Ok, mwen pral pale w de objektif yo, m pral pale w de lens yo, de zoom yo. Nou konnen byen gen 2 tip dobjektif. Gen objektif a fokal fiks e dobjektif a fokal varyab ou di mwens zoom. Objektif a fokal fiks la, li menm li toujou pou, li toujou li menm li posede yon sèl bal oubyen yon longè fokal. Les objectifs qui ne possèdent qu'une seule longueur de focale sont appelés objectifs à focale fixe. Li posede yon sèl bag ki se bag mizopwen an. Mizopwen an li menm, mizopwen an ki kapab pèmèt imaj ou pi klè. Yo di w li nètman diferan avèk objektif varyab la, paske li gen pi piti eleman doptik ladan l. Ok? Lòske m ap reyalize des prises de vue, oubyen m ta vle kadre yon objè, se avanse m ap kapab avanse. Èske n konprann? Sa vle di li pa gen bag de zoom out ni zoom in lan. Se avanse m ap kapab avanse pou m pran l, pou m kapab kadre sa m vle kadre a. Se nètman diferan avèk objektif varyab la. Objektif varyab la li menm, m ap pran youn pou m montre nou. Sa se yon 18 pa 55, n ap wè li menm li posede 2 bag. Lè w ap byen gade, sa se bag mizopwen an, bag de mizopwen an. Sa se lòt bag w ap gade a, sa se bag zoom out e zoom in. Ok, sa se yon 18 pa 55. Swadizan, ou kapab jwenn kout ladan l, ou kapab jwenn long ladan l, ou kapab jwenn nòmal ladan l. Ok, men youn, sa se 70 pa 300. W ap gade l, sa se bag de zoom nan, men w ap byen gade l, sa se bag de zoom out in lan, ou kapab kadre ansanm avè l. Sa li menm, sa se mizopwen an. Ou kapab fè imaj ou klè ansanm avè l. Sa se diferans ke li genyen. Objektif fiks la li menm, li nètman diferan ke objektif a fokal varyab la. Paske w ap wè kalite imaj la e pa menm. Lè w pran yon 50 avèk yon 70 oubyen 75 pa 300, w ap wè se pa menm bagay, se pa menm kalite imaj. Èske w wè sa m di w la? Se pa menm kalite imaj la ap ye. Kounya, mwen pa di w li prefere pou travay avè l. M pa di w li prefere pou travay ansanm avè l. Paske gen plan w pral pran, gen plan w ap bezwen, se pa objektif fiks la. Èske w wè sa m di w la? Se pa objektif fiks la w ap kapab pran. On egzanp, cerise sur le gâteau. La variation de la longueur de focale peut se faire pendant la prise de vue. Èske w wè sa m di w la? Ce qui est totalement impossible avec un objectif à focale fixe. Sa vle di, a vrè di, li p ap kapab, li p ap kapab. Si m ta vle kadre seriz sa ki sou gato a, m p ap kapab fè l ansanm avè l. Sa vle di sa pèmèt ou travay pi rapid tou. Sa ki varyab la. M pa bezwen nan ap pede chanje lens, zoom, bagay objektif. Èske w wè sa m di w la? M bezwen kadre, m kapab avè l. M pa bezwen li pèmèt ou travay pi rapid, ou konprann? Ou pa bezwen nan chanje. Pandansetan, objektif varyab la, li travay pi lan tou. An menm tan, mwen di l pi rapid, e konsa tou l pi lan. Sa k fè l pi lan? E sa pral depan de eleman doptik ki anndan l nan. Ou konprann? Li toujou pi lan, li toujou pi lan paske eleman doptik ki anndan l nan, li plis ke eleman doptik ki ansan, ki anndan e fokal fiks la. E mesye yo, mwen vle nou aprann plis, nou, mwen vle nou aprann plis, sitou pou kadrè mwen yo, nèg ki aprann pa woutin yo, m vle nou swiv titoryèl pou nou kapab konprann, pou nou kapab konprann enpe de lens yo. Si w renmen travay k ap fèt la, ba nou yon ti abòne, yon ti like. JR Full Image pote pou ou l'art de filmer. Si w ta bezwen aprann ou transgrese les règles de la composition cinématique, abòne ansanm avè nou, like li epi pataje l. Mèsi. Bon, li pafètman diferan, mesye. Ann aprann, si w enterese ansanm avèk nou, ou kapab abòne ansanm avèk chanèl JR Full Image Haiti a Stanley 39 ou Walker Music, like, abòne epi share. W ap kapab swiv nou ni sou Facebook, ni sou YouTube.